Mwen la kòm sitwayèn, kòm fanm politik, kòm chèf de pati. Dakò? Evidaman, mwen diskite deja avèk tout kamarad yo e yo konnen pozisyon m. Pou n gon gouvèneman de tranzisyon, il faut yon priz de konsyans nan popilasyon ke se ta yon bagay ki nesesè, ki ta itil. E dezyèmman, il faut des manifestations. Manifestasyon, tout sòt de manifestasyon. Ou konnen ke nou menm nan RDNP, nou pa patizan de la vyolans, sètadi nan kraze, brize, tiye moun. Men sepandan, il faut des manifestations, il faut fè konprann a kep sa, fè konprann a gouvènman, fè konprann a la kominote entènasyonal la, ke nou se des gens sérieux, nou p ap jwe, se peyi nou ke l ye. Èske m ta mande Etazini, Kanada, Lafrans, Lalmay, tout, Brezil, tout, èske yo t ap aksepte lakay yo brigandaj ki fèt le 9 out la? Non. Si yo sensè, si yo serye, se pou yo reponn non, yo pa t ap aksepte l. Alò, poukisa nou menm pou nou aksepte l? Poukisa yo vle fè n vale sa? Donk, nou la pou montre ke nou p ap vale l. Menm dakò avèk ou ke se fòt nou, ke nou pa kapab pou nou fè bidjè, nou bezwen yon ti kwi, pou nou fè sesi, nou bezwen kwi, pou nou fè eleksyon, nou bezwen kwi. Ebyen, youn nan rezolisyon m sipoze ke nou pral pran, a savwa ke ann mare senti nou, ann fè an sòt ke se lajan peyi a ki pou fè eleksyon nan peyi a. Yo fè des élections trop chères. Gade, si w gade sa Leta mande yon moun ki kandida. Li kandida a la prezidans, fòk li bay Leta 500 000 goud. O Sena, 100 000 goud. Kanmenm. Leta ap fè lajan, olye ke Leta ede sitwayen pou yo fè yon bòn kanpay, Leta ap pran lajan sou yo. Answit, yo menm, yo oblije grate tèt yo. Genyen ki nan konpwomisyon pou yo jwenn kòb. Poukisa? Eleksyon twò chè ann Ayiti kounye a. Billboard, bagay, etsetera. Non. Il faut quand même que, tankou nou konn di, mezi lajan nou, mezi wanga nou, ebyen, il faut que nou eseye wè, à l'avenir, si nou pa ta kapab fè des élections ki plis an harmonie avèk sa nou ye e avèk sa nou kapab. Ou te kwè sa prezidan Martelly te di? Bonjou l pa laverite. Donk, nou pa t ka kwè ki se sa l pral fè. Dakò? E sou afè dekrè a, tou sèl bagay ke m kapab di, yon prezidan de la Repiblik kapab pran yon dekrè, men li pa kapab pran yon dekrè à la place d'une loi. Or, pou kreye de nouvelles communes nan peyi a, d'après la Constitution, il faut une loi. E prezidan an pa gen pouvwa pou l pran dekrè lwa.